Wi. Apati de aswè a, m pwomèt ou, règ jwèt la ap chanje. Dakò? M ta swete sa. Ou pa menm di sou kabann nan menm. Ann refè sa. Mwen menm tou, m rejwi de 3 zan sa. A tèl pwen ke m anvi gen yon timoun avè w. Timoun? Wi. Bon, m te kwè se apre 4 an nou te planifye pou n fè timoun. Cheri, ou pa santi w pwoteje m twòp? Bon, m panse se devwa tout gason. Non, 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 cheri, se pa nan sans sa. Ou pwoteje m twòp nan fè sèks. Nan fè sèks? Wi. Kòman ou ka eksplike m sa, m pwoteje w twòp nan fè sèks? Cheri, apati de jodi a, m vle yon chanjman radikal. Radikal? Wi, nan fason ke n ap fè sèks. Kisa w vle di pa la? Douline, m vrèman pa konprann. Kesyon moute sou mwen an epi fini an. Nou pa nan ane 50 ankò. Tan an modènize. M ta renmen wè w k ap peze kou m, k ap ban m bakchat, k ap tape m, rale cheve m. Se pou sa m mete alonj. M pa kapab ankò, ekskize m si m dirèk ansanm avè w. M jis pa kapab ankò. Brooklyn te bon ti gason. Yap toujou yap toujou di. Ou pa ayisyen la menm non. Wi. Douli. Wi. M ka pwomèt ou yon bagay? Wi. Apati de aswè a, m pwomèt ou, sou kabann nan, règ jwèt la ap chanje. M ta swete sa. Se sa. Poukisa chak fwa pou poko wa? Se pa nan sans sa. Ou pwoteje m twòp nan fè sèks. Nan fè sèks? Wi. Kòman ou ka eksplike m sa, m pwoteje w twòp nan fè sèks? Cheri, apati de jodi a, m vle yon chanjman radikal. Radikal? Wi, nan fason ke n ap fè sèks. Kisa w vle di pa la? Douline, m vrèman pa konprann. Cheri, kesyon monte sou mwen an fini. Nou pa nan ane 50. Tan an modènize. M ta renmen ou k ap peze kou m, ap ban m bakchat, ap ban m tap, ap rale cheve m. Se pou sa m mete alonj, cheri. Wi. Apati de aswè a, m pwomèt ou, règ jwèt la ap chanje. Dakò? M ta swete sa. Ou pa menm di sou kabann nan menm. Ann refè sa. Avan tout choz, m pran revandikasyon ou an chaj. Apati de aswè a, m pwomèt ou, règ jwèt la ap chanje. Sou kabann nan. Sou kabann nan.